li yon vèsè pou nou, m p ap gen tan pou yo preche anpil. I believe God is calling His people to have His mind. Li kwè Bondye nan lespri nou, nan tout sa n ap antreprann. There's a difference between having an experience with God one time and having, this is one thing you can have an experience with God. Li trè enpòtan lè w fè eksperyans avèk Bondye pandan plizyè fwa nan lavi w. But what God wants is for us to have His mind. E paske Bondye gen kontwòl tout espri tout moun. So we think like Him all the time. E Bondye, lè w panse, li wè kisa k anndan panse w. Bondye beni. So when we face any enemy, we know what to do. E kèlkeswa sa ènmi an te vle fè, men pouvwa Bondye ap toujou kontre ka l. In Romans chapter 12, Ann nou gade ansanm avè m. Verse 1 and 2. Nan Women, Women chapitre 12. Ouvè Bib ou. I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your reasonable service. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Women chapitre, ann nou fè yon ti kanpe pou respè dabò. Women chapitre 12. N ap li nan non Seyè ki gen tout pouvwa. Bon, mwen amèn Pentekostal. N ap li nan non Seyè ki gen tout pouvwa. Yes. Así que, hermanos, os ruego por las misericordias de Dios, que presentéis vuestro cuerpo en sacrificio vivo, santo, agradable a Dios, que es vuestro culto racional. No os conforméis a este siglo, sino transformaos por medio de la renovación de vuestro entendimiento, para que comprobéis cuál sea la buena voluntad de Dios, agradable y perfecta. Te mèt chita, Bondye beni. Amen. See, you can decide what is the good and perfect will of God. Ou kapab deside sa k bon, sa k agreyab pou Bondye. But you have to think like God. We have to think His way. Men sa w gen pou fè, ou sipoze panse menm jan Bondye. So when the sickness comes to us, Lòske Sentespri Dye vini sou nou, when the devil comes to us, lòske dyab la antre nan nou menm tou, we know this is not, fò n kapab konnen lavwa de Dye e lavwa di dyab. This is not the good and acceptable and perfect will of God. Se anpil, le pli souvan, li pa menm bagay lè Satan vle pou fè volonte pa l. So what do we do? Men sa w dwe fè. We lay hands on the sick and they recover. Anpil de fwa, fò n kapab bese nou kè ba, imilye nou devan le nom de Jésus. Because that's what Jesus said to do. Se sa Jezi di pou nou fè. We tell the devil, we resist the devil and he flees from us. Lòske Satan prezante, fò nou kapab kontrekare e l ap kouri lwen de nou menm. Bondye beni. Amen. But he has given us one assignment, one job in this verse. E nan vèsè sa, Bondye ba nou yon sèman, yon detèminasyon. That we have to do. Sa n dwe fè. To renew our minds. Pou kapab renouvle lespri w detanzantan. And when we renew our minds every day, Pou kapab renouvle lespri w au jour le jour. We think like, we begin to think like Jesus. E panse a Jezi Kris chak jou nan lavi w. We have his mind. Panse a lespri w chak jou. And when the enemy comes, Lòske ènmi an parèt, we know what to do. We say, no. Nou kapab di non a Satan, dyab, wi a volonte de Dye. And our prayers become effective. Nou kapab priye pou Bondye kapab tou fè yon efè nan lavi nou. Because Jesus said that we are the righteousness of God. He has made us. Paske Jezi di se li menm ki mèt la, li sovè a. Se li ki kontwole lavi nou. The righteousness of God in Christ Jesus. E jistis nou, sa nou bezwen an, se nan sèl Jezi Kris nou kapab jwenn. So this is what pushes out the darkness. Se sa fè chak jou nan lavi nou sipoze kouri dèyè espri Satan. And what brings in the light from God. Toujou panse a lavi nou an Dye. So right now, I just want to release that over you. I want to pray over you. Senpleman, m vle ou kapab konprann vèsè sa, e kapab priye e mande Bondye beni direksyon. That this is that you take on this project. Lòske w pran desizyon pou mache avèk Bondye, se yon pwojè ki pa fasil, men depi w deside, Bondye ap vanse avè w. Konbyen moun ki kwè sa? Amen. To renew your mind, to renew our minds. Toujou kapab renouvle lespri w, panse a lavi espirityèl ou. Pa panse a bagay negatif, panse a dè choz pozitif. Amen. It's not only to think positive, but really take what the Bible says. Se pa sèlman panse, men fò w kwè nan sa Labib vle di, sa ki ekri nan liv la. Amen. And in Philippians chapter 2, verse 5, Nan Filipyen chapit 2, nan vèsè 5, it says to let this mind be in you, Li di kite Lespri a dirije lavi w, kite Bondye antre nan ou menm. Which was also in Christ Jesus. Tout sa w kapab chache, w ap jwenn li nan le non précieux de Jésus-Christ. So it's something we can do. We can let, we can allow this mind to Se yon bagay, anpil defwa, ou panse anpil bagay, men Satan pa kite w reyalize l, paske lespri w sipoze kontwole pa le sang de Jésus. Pran sou mwen. Pran sou mwen. So it is really with excitement that we come to you Mwen vini, m kapab prezante nou. To share with you the truth of the gospel. M kapab konnen laverite ki egziste anndan pawòl Bondye. If you have anything that is tormenting you, you can be free right now. Si w gen nenpòt touman, nenpòt kalamite, ou sipoze pwofese sou lavi w ke Satan sipoze ale o non de Jezi Kris. If you have any sickness in your body right now, you can right now just receive life, receive healing. Si w gen nenpòt doulè, nenpòt touman, nenpòt kalamite, ou sipoze kwè, ou sipoze kwè nan sa Bondye ka fè. Ou sipoze kwè ke pouvwa Bondye kapab geri w o non de Jezi Kris de Nazarèt. Amen. And I see right now that God is cutting the enemy's control off of your mind. Some people here, E sa nou sipoze konnen, Bondye kapab kontwole lespri w, li kapab kontwole pwojè w yo, li kapab kontwole fiti w yo. And I just release that life of God right now to break any control of the enemy. E sa, ou sipoze rete kwè nan Bondye, e Bondye kapab kontwole tout ènmi ki vin ba ou, paske wòl Satan, se fè w santi w mal. Wòl dyab la, se fè w met nan tèt ou pa ka reyalize, fè w met nan tèt ou pa janm anyen. Men Bondye vle restore nou chak ki la aswè a. Konbyen moun ki kwè sa? Amen. Amen. Just receive that life right now. And yeah, just receive that life for yourself right now. Resevwa lavi ke Jezi Kris nan lavi w. And he said for us to be naturally or carnally minded is death. Carnal is the word in the Greek. Li pale atravè Labib, dans le livre, yes. Li di, kèlkeswa sikonstans, kalamite, depi w fikse zye w, fikse zye w sou Bondye, bagay yo pa ka fini mal. Konbyen moun ki kwè sa? But to be spiritually minded is life and peace. E Lespri Bondye, li bay lapè e li bay lavi. So how do we have this mind? Kòman w kapab resanti sa? It is in the heart. It is our desire. E nan kè w, lòske w gen yon dezi, se anndan kè w li soti. We have to seek God. Ou sipoze wè la voix de Dieu, la All of our hearts. Nan tout sa w ap antreprann. We have to love our neighbor as ourselves. Ou sipoze gen lanmou Bondye nan kè w, ou sipoze gen imilite, ou sipoze gen espri de soumisyon nan tout sa w ap antreprann nan levanjil de gras la. And we have to allow God to have His reign, His rule in our minds. Nan tout sa w ap fè, toujou fè Bondye antre nan lavi w, ke Bondye antre nan kè w, ke l antre nan pitit ou, nan mari w, nan madanm ou, pou l kapab gen kontwòl tout sa w ap antreprann. And it works for every person in this entire world. E sa ki pi enpòtan, Bondye travay pou moun li vle, lè l vle, kote l vle, kèlswa dimansyon an. Amen. Be blessed. Ke Bondye beni. Alelouya.